Ase souvan, anpil moun toujou ap mande èske li posib pou yon moun kapab kontwole telefòn yon lòt moun a distans san ke mèt telefòn nan pa okouran de sa e san ke ou pa touche telefòn nan. Souvan, se konn yon paran ki anvi kontwole telefòn pitit li, oudimwens de moun ki ansanm ki anvi gen kontwòl lòt, oubyen yon moun ki gen yon lòt telefòn men ki anvi gen kontwòl lòt lan lè ke li pa nan men l, eksetera. Ebyen, repons lan se wi li egziste, e se si li trè senp e byen fasil. Petèt ke li ka pi senp pou yon moun ki nan domèn enfòmatik, men pa kont li pa osi konplike pou yon moun ki pa nan domèn nan. Se sa k fè, mwen ankouraje w gade videyo a jiska lafen avèk anpil atansyon pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay videyo sa yon like si w apresye ide a chanèl lan paske lè w fè sa, YouTube ap toujou avize w chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Videyo sa sponsorise pa yon jèn YouTuber pou kapab kontwole yon telefòn moun a distans san ke mèt telefòn nan pa okouran e san ke ou menm ou pa gen aksè a telefòn nan fizikman, enstale w byen pou al dekouvri sa ansanm avè m. Egziste divès kalite fason pou kapab kontwole telefòn on moun a distans san ke ou pa gen aksè a li fizikman. Pou m kapab respekte lwa YouTube ki pa tèlman aksepte yon moun pataje enfòmasyon sansib ki gen rapò avèk espyonaj enfòmatik, gen anpil sekrè ke m pap ka revele nou nan videyo sa. Men pa kont, m pral esplike nou tout esansyèl yo, e o final n ap fini pa konprann tout bagay. Vrè ide de videyo an se esplike nou egzakteman kijan pou nou fè sa, men pa kont kijan pou nou kapab pwoteje tèt nou de sa tou. Pou n kapab rive kontwole telefòn yon moun a distans, gen kèk enfòmasyon ke nou dwe konnen de telefòn nan. Donk, m kwè ke nou te gentan fè panse an, donk si ke nou pral chèche gen kontwòl on moun, fòk omwen nou konnen ki aparèy moun nan ap itilize. Nou pral bezwen konnen nimewo telefòn moun nan, e osi nou pral bezwen gen IMEI telefòn nan, men se nan kèk ka nou ka bezwen l, si toutfwa nou ta bezwen fè yon bagay ki pi avanse sou telefòn moun nan. E tou, fòk nou ka konn pale avèk moun nan on fason pou sa ka pi fasilite nou, paske gen youn nan opsyon ke m pral montre nou an, fòk nou konn pale avèk moun nan deja pou nou kapab fè sa. E osi, pa bliye fòk telefòn moun nan konekte avèk entènèt. Asire nou ke telefòn moun nan pa route oudimwens jailbreake, on fason pou travay la ka fèt pi senp. E ofinal, l ap pi senp si sovgad otomatik moun nan aktive yon fason travay la ap fèt pi likid. Pou n rive gen aksè a, nou pral itilize sa ki rele yon aplikasyon oudimwens yon lojisyèl espyon. Gras avèk aplikasyon sa a, nou pral kapab wè ni foto ak videyo ki sou telefòn moun nan, li SMS li yo san pwoblèm. E osi, n ap ka gade tout apèl li fè yo, e n ap ka menm anrejistre yo oudimwens koupe yo, si toutfwa sa k ap di nan apèl lan deranje zòrèy nou. N ap ka tcheke tout rezo sosyo ki sou telefòn moun nan, e osi n ap ka gade tout mesaj WhatsApp li yo san okenn pwoblèm. E sa k pi enteresan nan sa a, ou kapab menm verouye telefòn nan nan men moun nan, donk mete yon kòd, e se sèl ou menm m kwè k ap konnen kòd sa. Donk si toutfwa moun nan ta vle antre nan telefòn nan, se ou menm ankò k ap ka di l men ki kòd pou l mete, donk w ap fini pa bloke telefòn nan nan men moun nan. Men gran kesyon an se, ki non lojisyèl sa a oudimwens ki non aplikasyon sa a, kijan li fonksyone e ki kote pou n enstale l, paske nan yon sans li prèske parèt enposib pou n kapab enstale l sou telefòn moun nan. Ebyen, nou twonpe nou koz li trè senp e fasil san ke nou pa bezwen al touche telefòn moun nan. Petèt ke nou ka twouve sa enposib, men li byen reyèl pou n enstale yon aplikasyon sou yon telefòn on moun pandan ke moun nan a distans de nou menm e nou menm nou pa gen okenn aksè fizik a telefòn nan. Petèt ke nou ka twouve sa enposib, men pa kont li byen reyèl pou n enstale yon aplikasyon sou telefòn nou e ofinal pou n kapab kontwole telefòn yon moun ki a distans. L ap fonksyone menm si moun nan te gen iPhone oudimwens nenpòt telefòn Android, jis swiv pwosesis lan avèk anpil atansyon pou n ka konn kijan pou n fè sa pou kont nou. Premyèman, nou prale nan navigatè nou an, nou pral telechaje aplikasyon espyon ke m pral di nou nan fen videyo a. E aprè, nou pral enstale aplikasyon an sou telefòn nou. Men atansyon! Fòk nou aktive opsyon nan telefòn nou an ki make aplikasyon provenant de sources inconnues on fason pou sistèm telefòn nou an kapab aksepte aplikasyon. Rezon an senp, se jis paske se pa ou menm ki devlope aplikasyon an e aplikasyon an pa disponib sou store ki sou telefòn nan. Donk nòmalman l ap soti nan yon sous ke yo pa rekonèt, fòk nou bay aksè a. Men pa kont, aplikasyon an se yon aplikasyon ki rekonèt atravè tout mond lan e li gen plizyè milyon de moun k ap itilize l nan mond lan. Donk se yon aplikasyon ki fyab e ki de konfyans e ki legal nan majorite peyi nan mond lan. Pou moun ki gen iPhone yo, etan done ke nivo sekirite a yon ti jan pi wo, fòk nou gen mwayen a retire baryè de sekirite sa e tou pou nou pwosede nan jailbreak telefòn nan yon fason pou n kapab ouvri kapasite aparèy la. Pou n fè sa, fòk nou gen yon konesans an enfòmatik, paske gen anpil opsyon ki pral monte devan nou, fòk nou ka byen konprann kiyès pou nou chwazi yo. Se domaj, m pap ka ban nou tout detay kijan pou n fè sa, men pa kont si nou tcheke yon enfòmatisyen oudimwens sou nenpòt sit wèb de konfyans, y ap eksplike nou byen fasil kijan pou nou kapab fè sa pou moun ki gen iPhone yo. Donk pou moun ki gen telefòn Android yo, nou pa gen anyen pou nou fè, paske sistèm Android la yon ti jan pi lib e osi li fasil pou nou mete l sou fòma devlopè, paske opsyon an tou la nan telefòn nan. Nou pa gen ankenn konesans an enfòmatik ke nou bezwen pou nou fè sa, paske opsyon pa nou an li pi senp. Lè ke nou fin fè tout sa yo, nou fin telechaje aplikasyon e enstale l e nou konekte sou li. Donk si toutfwa lè n ap konekte sou li depi nou pa gen yon kont, se enskri pou nou enskri ladan l. Donk n ap swiv pwosesis enskripsyon an e ofinal n ap fini pa enskri e konekte sou aplikasyon an. Donk lesansyèl lan kounye a, se kijan pou w kapab kontwole telefòn moun ki a distans lan. M pral eksplike nou de fason ki pi senp yo, yon fason pou n ka fè sa san pwoblèm. Premyè fason an sè ke nou pral enstale aplikasyon an sou telefòn moun nan tou. Men trankil, nou p ap bezwen al nan telefòn moun nan. Lè ke nou fin telechaje aplikasyon an, li pral ba nou on link ke nou pral itilize a plizyè repriz pou n kapab enstale menm kont pa nou an sou telefòn moun nan san okenn pwoblèm. Nou pral sèlman bezwen ke moun nan klike sou li. Plizyè fason egziste pou kapab voye yon link ba yon moun e o final pou kapab fè l louvri link lan. Donk chak moun ka chwazi estrateji pa yo, se ou menm ki pral konnen nan ki fason ke ou pral pale avèk moun nan pou kapab voye link lan ba li e fè l kwè ke se yon link de konfyans e o final pou kapab gen aksè avèk telefòn li an. Gen anpil mwayen ou kapab fè sa yon fason pou fè link lan parèt yon link de konfyans. Donk lè nou antre nan aplikasyon an, l ap eksplike nou tout detay, n ap fini pa konprann li trè rapid. Lè moun nan klike sou lyen an, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, telefòn nan p ap fè okenn mouvman, okenn notifikasyon p ap moute sou telefòn moun nan, e okenn mouvman de telechajman p ap parèt sou tèt ekran an. Donk se yon bagay ki pral fèt an sekrè, e pa enkyete nou, aplikasyon an p ap parèt okenn ikon sou telefòn moun nan lè ke li fin enstale. E si moun nan ale nan lis aplikasyon ki enstale sou telefòn nan, li p ap wè non aplikasyon sa sou telefòn nan tou, li p ap wè anyen ditou ki gen rapò avèk aplikasyon espyonaj sa. E sa ki pi enteresan nan sa, se ke li p ap resevwa okenn notifikasyon sou telefòn pa l lan, e tou li p ap wè okenn ti logo afiche sou tèt ekran an. Donk se yon aplikasyon ki vrèman sekrè lè ke li sou telefòn moun ke w ap espyone a. Donk li trè senp, nou sèlman dwe kreye yon mwayen pou nou kapab fè moun nan klike sou lyen an pou nou kapab fini pa gen aksè avèk telefòn nan. Dezyèm fason ke nou kapab fè sa se avèk nimewo telefòn nan, koz tout sim yo prèske gen yon sistèm GPS ki entegre nan yo, e ti enfòmasyon sa a pral vrèman itil nou. Pou n kapab fè sa, n ap antre sou aplikasyon an e n ap pran recherche par numéro de téléphone e o final n ap antre nimewo telefòn moun ke nou pral espyone a. Donk lè ke nou fin fè sa, nenpòt peyi ke moun nan ye an, aplikasyon an byen rapid ap chèche enfòmasyon ki sou bwat ke sim nan ye an e o final l ap livre nou tout bagay. Men atansyon! Li obligatwa pou kapab jailbreaker telefòn ou an, sinon ou p ap wè anyen de pa moun nan. Depi sa fèt, w ap kapab kontwole tout bagay san okenn pwoblèm. Men pa bliye, nan tout opsyon ke n ap chwazi yo, si toutfwa nou vle wè plis enfòmasyon de telefòn moun nan, fòk nou toujou chwazi opsyon fonksyonalite avanse. Konsa, n ap wè tout bagay de telefòn moun nan. Donk, m panse ke de opsyon sa yo vrèman trè senp e parèt trè fasil pou nou. Donk, nou sèlman dwe mete bon sans nou lè n ap fè l pou nou pa gen okenn pwoblèm. Pou nou kapab pwoteje tèt nou de atak sa yo, li trè senp. Se pa klike sou okenn link ke nou pa konnen. Donk, make sure avan nou klike sou yon link, nou gen konesans de li e nou konprann link lan tou. Paske jan m di nou an, lè nou klike sou link lan, nou p ap remake okenn mouvman de telechajman ap fèt e se si nou bezwen klike sou li yon fwa. Donk, pa gen ratman ladan l, depi w te gentan klike sou li, se si ke l ap telechaje vle pa vle. E menm si w ta kouri fèmen entènèt ou, lè ke ou reouvè entènèt ou an, l ap kontinye telechaje san okenn pwoblèm, e lè l fini, moun nan ap gen kontwòl tout bagay. E osi, si toutfwa moun nan gen yon antiviris ki de wot gam sou telefòn li, ki petèt yon antiviris ke l ap peye chak mwa, ki pral fè yon travay anplis pou li, donk a 80 pousan li posib pou antiviris lan detekte sa, men gen 20 pousan chans pou l pa janm remake l, depan de jan ke moun nan ap fè aplikasyon espyonaj lan fonksyone sou aparèy la. Egziste plizyè aplikasyon espyonaj nan mond lan, men m pral referansye nou yonn de konfyans ki vrèman bon e m kwè ke n ap konprann li pi fasil. N ap antre sou navigatè telefòn nou an e n ap make MSPY, ki pwononse tankou MSP ou dimwens MSpy, e n ap telechaje l e enstale l sou telefòn nou, e nou pral fè tout sa ke m sot di nou la. Donk, m si ke nou sot byen tande e byen konprann tout sa yo pou nou kapab fè l san pwoblèm. Men atansyon, tout fonksyonalite nan aplikasyon an pa gratis. Donk, lè ke nou pral telechaje l, li pral mande pou nou chwazi yon plan e di kijan ke nou pral peye l. Paske byen si ke tout sa ke li pral ofri nou yo, li pa te kapab yon senp aplikasyon ki gratis, ou dimwens yon senp aplikasyon ki pral sèlman gen anons pou nou gade e pou nou ka fè sa nou bezwen an trè rapid. Donk, m kwè ke nou tout konnen ke an enfòmatik, anpil bagay ke yo bezwen fè, fòk ou kapab depanse yon kantite kòb pou kapab jwenn tout opsyon yo. Donk, ase souvan, yo konn bay anpil mwa gratis. Donk, si nou rete vijilan de sit wèb lan, nou kapab jwenn pafwa kote ke li bay yon mwa gratis e nou pwofite de mwa sa pou nou kapab fè tout sa ke nou vle yo. Men se pa fasil, donk li pral mande ke pou nou peye yon plan pou nou kapab gen aksè a tout sa ke nou bezwen de aplikasyon an. Pri an varye de 10 dola jiska 150 dola ameriken, depan de kantite tan ou vle achte aplikasyon an. Donk si toutfwa se pou yon mwa, se si ke li pap koute w anpil kòb, men si toutfwa ou ta vle achte aplikasyon an pou 1 an, 2 zan, 3 zan, se lè sa a l ap koute w plis kòb. Donk make sure ke ou gen yon ti kòb nan men w pou kapab achte aplikasyon an ki pral sèvi w nan anpil bagay. Mwen kwè ke nou sot aprann vrè fason pou n kapab kontwole telefòn yon moun a distans san ke nou pa bezwen touche telefòn moun nan e san ke moun nan pap okouran de sa kap fèt la. Byen ke pou moun ki an koup yo, m pa di nou al gade sa ke nou pa dwe wè, donk si ke ou nan yon relasyon ou gen anpil dout sou moun nan, solisyon an se konvèsasyon ou dimwens separasyon, yon fason pou ka jwenn trankilite w. On gran mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo an, konn ke ou trè espesyal pou chanèl lan, e pou mwen menm se te yon gran plezi pou m te kapab pote videyo sa pou nou. Babay tout moun, m ale, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo, sou menm.